An Ayiti, oligat yo avèk politisyen kòwonpi yo kreye pou nou Viv Ansanm, ki gen nan tèt li Jimmy Chérizier. Menm oligat sa yo avèk politisyen kòwonpi an Repiblik Dominikèn kreye Antigua Holden, ki gen nan tèt li Angelo Vasquez. Abòne avèk paj la pou n kapab rete konekte, pataje l pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo kapab konprann sa k ap pase nan moman an. An Ayiti, nèg yo fòme gang yo pou yo kapab fè trafik ilisit yo, lè yo ap pran lari, lè yo pral fè kidnapin, lè yo pral fè trafik ògàn, gang pran lari ap tire pou yo, ap kouvri pou yo. Se sa k fè w wè APED te gen faktori ògàn li la nan Pòtoprens, pèsòn moun pa t janm pale, se paske li te gen ti pwoblèm teknik li avèk Lanmò 100 Jou, sa k fè Lanmò 100 Jou te gaye wonn nan. Nan moman la, gen yon trafik dògàn an Repiblik Dominikèn k ap vale tèren, men fokis la rete sou Ayisyen sèlman. Oligat kòwonpi yo plis politisyen kòwonpi yo fokalize pèp la sou Ayisyen sèlman pandan y ap fè travay yo, y ap fè dè milyon. Semèn ki sot pase la, nou raple nou kòman gwoup Antigua Holden nan te mete tout peyi Repiblik la cho nan kò Ayisyen, yo ta pral dechouke Ayisyen, yo ta pral touye Ayisyen. Se te oligat kòwonpi yo avèk politisyen kòwonpi yo ki te fè gwoup sa, ki te mete ideyoloji sa nan tèt gwoup sa pou yo te kapab prete yon pakèt kòb nan bank ameriken. Nou pote detay sa yo pou ou avèk Omal Fernandez. Pitit lansyen prezidan Leonel Fernandez pran mikwo laprès pou li pou l esplike sa k ap pase nan peyi la Repiblik Dominikèn. Nou raple nou nan semèn ki sot pase la, tout peyi a te leve nan kò Ayisyen, gouvènman avèk oligat yo te leve Antigua Holden pou yo di yo pral dechouke Ayisyen pou yo te kapab prete pakèt kòb yo pou pèp dominiken pa t rive konprann. Nan menm semèn, oligat avèk politisyen kòwonpi yo te leve Antigua Holden nan kò Ayisyen yo, gouvènman dominiken an, daprè Omar Fernandez di, gouvènman dominiken an prete 2750 milyon dola mete sou dèt yo te genyen an Repiblik Dominikèn. Se sa k fè w wè tout bagay sa yo t ap pase nan kò Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Ayisyen, nou p ap janm gen lapè an Repiblik Dominikèn. Kale zye nou, kòmanse panse kisa nou dwe fè.